Mwen ta fout kase tèt yo. Woy, men mari m. Woy, sa se kouzen k pase la wi. Ann ale, ann ale. Chita la. M pa wè Pitèdji. Kote ti Fèmin sa pase menm li rankontre avèk Pitèdji? Antoulèka, m ap tann Pitèdji vini pou l di m kote l te ye. M ap chita la, m ap tann li mwen menm. Ey, Pitè! Pitèdji, kote w te ye? Dèyè la m te ye. Dèyè la w te ye? Wi. Bon, m gen 25 minit depi m chita la, Pitèdji, m ap tann ou pa janm wè ou, epi w di dèyè la w te ye. Dèyè a m te ye. Wè, ou gen de chwa, swa w di m kote w te ye, oubyen m fout ou deyò nan kay la. Ah. Ou konnen, depi m vini a la, nou poko janm fèk soti. Pitè, di m kote w te ye, di m kote w te ye. M t al fè yon ti mache, m t al fè yon ti mache. Depi talè la ou soti, ou t al fè yon ti mache? Wi, yon ti mache m t al fè. Bon, men ou gen de chwa. W ap di m kote w te ye jodi a, wi menm. Di m kote w te ye. Mache m t al mache. Pitè, di m kote w te ye. M t al fè yon ti mache. Dèyè a. Oh, kòman nou ye la? Kòman nou ye la? Kòman ou ye? Sa k ap fèt? Kouzen, kòman ou ye la? Kouzen. Cheri, apa m pase la nan salon, m pa jwenn anyen. Sa k te pase? Ou pa fè manje? Cheri, m te fatige anpil jodi a, cheri. M pa gentan fè manje. Ah, cheri, fò w fè atansyon wi. Paske ti nèg la apèn vini la, nou gon jan pou n ye nan kay la avèk li. Si w ap soti, se pou w fè manje, kite pou li, li menm pou l manje, pou l ka fonksyone nòmal. Wi cheri, m te fè yon ti manje ba li maten an. Anben, anben, ok, pa gen pwoblèm. Antoulèka, kouzen, se lakay ou ye, w mete w alèz, ok. Cheri, an pasan, kòmsi pandan m ap antre a la, m santi te gen yon ti bat bouch. Sa k pase? Nou gen pwoblèm? Yon ti fim m ap gade la. M di l men kouman fim nan ye, l pa kwè. Malgre m eksplike l, li di fim nan e pa konsa fim nan te ye. Monchè kouzen, madanm mwen e konsa l ye, madanm mwen se yon ti komik li ye, l toujou ap goumen a televizyon pou kò l, ok. Konsa l ye. Gade nou sispann fè diskisyon, ok. Degaje w al fè manje pou m manje, m ap vini, tande. Dakò. M pral degaje m la, m ka soti ankò, ok. Dakò cheri. Sa w ta pral di la? Se pou te pale. Se pou te pale. Wi, m t ap di lòt jou te fè kadejak sou mwen. Oh, m te fè kadejak sou ou toujou? E an pasan la, mari m pral soti la, li ta la bon grenn fanm wi. Dakò? Dakò. Dakò. Kòman w ye menm? Anfòm wi, e ou menm? Trè byen wi. Sa k ap fèt menm? Nou trankil, nou tou poze, nou pa ka al fò nan peyi moun yo. Men, m wè w rele m, men pou ki rezon? Chè, ou vrèman bèl, m pa konnen si sa ap posib pou ta ban m nimewo telefòn ou. Nimewo m konsa? Wi. Ban m di w yon bagay. M pa renmen pataje nimewo telefòn mwen Paske non sèlman lari an pyeje, men dèfwa ou konnen se ant Ayisyen avèk Ayisyen, m pa tèlman wè sa gen yon gran diferans. Men a kondisyon, m ap ba w nimewo a, men respekte tèt ou epi avèk anpil prensip tou, dakò? Ou konnen tout moun e moun, tout moun pa gen menm santiman. Ebyen ok, m ap ba ou l, men a kondisyon respekte tèt ou. Dakò? Ban m mete pou ou. Dakò. Mèsi anpil. Ebyen ok. Pa rete m tann ou. Dakò. Dakò, ciao. Bye. Maten, y ap anmède m. Ou wè ti mawozo sa a, m ap bon sou li kanmenm, fò m fè yon lajan sou li. Depi yo wè fanm, yo toujou sou sa. Yo toujou ta mande nimewo. Antoulèka, m ap fè yon lajan sou li. L ap sezi wè sa. Ki kote m ta fè la nan de wout sa? M pa vle fè la paske m byen si se nan zòn sa John rete. Ok, bon m fè isi pito. Wi, Dayli! Hey, kanpe, kanpe! Oh! Sa m gen avè w? Poukisa? Zanmi ipokrit, zanmi trèt, w ap fè kòmsi w byen ansanm avè m, ou byen konn sa w ap fè, tande. Men pou ki rezon w di m tout bagay sa? Gade, sa w mennen antre lakay mwen, m konnen, tande. Sa m ap mennen lakay ou? M wè w ap jwe nan istwa m. M pa konprann sa w di m nan. Si w gon bagay ou anvi di m, di m li. Kisa w te vle m di w ankò? Se pou sa lotrejou fè kòmsi w pase e w al dèyè Pitèdi lakay mwen an. Ou te wè m lakay ou? M te wè w. M te wè w lotrejou, wi. Ki kote w te wè m nan? M te kontre avè w lotrejou. Ki kote? M pa t wè w. M te wè w avèk Pitèdi. Ebyen w gen pwoblèm pou sa? E alò? Kòman fè m pa gen pwoblèm pou sa? Bon, w ap foure bouch ou nan istwa m pou m pa ta gen pwoblèm pou sa. Men m kwè se kouzen w. Ou di m se kouzen w, pa vre? Menm lè se kouzen m, sa ba w pwoblèm? Men m pa kwè w ka fè jalouzi pou li. E tou nòmal m fè jalouzi? Men w pèdi tèt ou machè. M kwè w gen mari. Ou pi mal ke mwen menm. Men se mari w. Epi w di m se mari w. Ou son fanm k ap chèche tou. Ebyen m k ap chèche, men ou menm ou gen mari, rete avèk mari w. Ou ta tann mwen reprezante w li pito. Ou pa ta kouri. Se pa yon pwoblèm, se nan peyi a l ye. Zanmi ipokrit, zanmi trèt. M konn tout sa w mennen w tande. Ou wè kòman w ap foure bouch ou nan istwa m? Ou gen pou wè kiyès ki Dayli a tande. Bravo Dayli. Bravo. Kè m fè m mal pou ou. Antouka, m pa gen tan pou ou tande. Li di m gade, m ap di w bagay, ou konn se moun ye, gade m ap file w tankou se vyann bèf tande. Enpav, kòm m pa gen tan pou ou. Ou pa, m panse w t ap kite m byen lejè wi. Ah! Antouka, m pa gen tan pou ou. Bon, aprè misye ti dam nan banm nimewo misye, m pa janm rele l men jodi an la fò m ba l li kanmenm paske m bezwen rankontre avè l paske ti dam sa twò bèl li enterese m anpil fò m ta wè kòman m te kapab fè rankontre avè l. Banm eseye ba l yon nimewo. Hello Didine sa kap fèt? Ou anfòm? Ya, mwen trè byen gras a Dye. Bon, depi avè ou banm nimewo a vrèman, se paske m pa vrèman malonèt wi ki fè m pa te ensiste rele w. Ya. M gentan wè w pa yon moun pou sa, malgre tout sa k te pase oparavan yo. M remake w pa yon moun pou sa. Ban m di w non, m jis rele w la, m pa rele w pou m tèlman kenbe w non, ni m pa rele w pou m twò deranje w. Toupasan, m ta renmen fè yon ti rankontre avè w, èske sa p ap deranje w silvouplè? Waw! M deja di w mèsi paske ou chwazi, ou aksepte pou w rankontre avè m. Men a kilè w ap kapab disponib konsa? A 2 zè edmi? Se ki kote menm silvouplè? Anakabao? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. N ap fè tout sa k devan e tout sa k posib. Dakò? Ebyen ok cheri. Bizou. Tchaw. I love you. Alò, avèk ti fanm sa la, fò m mete granmoun sou mwen pou m. Alo bonswa Edi ti patnè w te bay nimewo a bò bank la wi cheri plas adasen wi apresa ou vrèman anfòm wi depi lè w fin banm nimewo telefòn nan sa vrèman ap pote men avèm tou la map panse cheri pa konnen depi lèm fin wè w la depi lèm fin wè w la sa potem anpil cheri m pa konnen kisa wap fè lakay ou la kòm li deja fin lannwit demen si Dye vle m pa konnen. Si m ap ka wè w nan blòk 3 zè bi. Wi sa. M pa konnen si w manje, m ta pote yon manje pou ou. Dakò cheri. Oh! Oh, granparan. Sa k ap fèt menm, freo? Nèg poze, baz. Nèg m pa wè w, men. Nèg tou trankil, wi, baz. Sa k regle menm? Kòman aktivite w ye, men? Nèg tou poze. Yo, men, nan pase nou te nan menm travay, men. Ou annik leve konsa, w al nan lòt vil, men, m pa gen kote w non, men. Sa k pase? Monchè, nèg te bay ya la, baz pa m. Sa w di m la, freo? Baz, m p ap ka rete non, met nimewo la, ann toke nimewo, baz. Ann ap toke nimewo, men. Ya, men. Ebyen, ok, pa gen danje. Paske m pral pote yon fanm la, m p ap ka rete. Ebyen, ok, pa gen danje, respè, men. Ebyen, pa bliye rele m non, men. M kontan wè w, men. M ap rele w, baz. Anpil respè, wi, men. Respè pou w. Dakò, big up mwen. Ya. Waw, Gracia, m felisite w wi pou bote a. Mèsi. M panse apre bote sa gen yon pakèt lòt bèl bagay dèyè l. Ah bon? Gen pou di. Ap genyen l kanmenm. Ta sanble sa. Waw. Depi avan m ap imajine se moun pa m nan k ap fè m soufri konsa. Epi m pa renmn fè w soufri non mwen. E vre? Ou gen dwa pa remake sa, men li lanmou menm kanmenm. Men poukisa se moun ki renmen w lan ou chwazi ap fè soufri konsa? Bon petèt m ka pa konn moun ki renmen m nan paske le pli souvan moun gason yo sitou yo vini sou menm rit, yo toujou mennen avèk menm aksyon, menm pawòl. Ok, m ka konprann, m ka konprann tout gason se gason, men pa panse tout gason se menm. Yo pa gen, yo gen menm kè, men kè yo pa bat menm jan. Ok. M panse ou ka konprann lè yon moun gen feblès pou ou. Ou ka konprann lè yon moun renmen w. E m bouke di w sa. Petèt m ka gen di mal pou konprann. Waw. Di mal pou konprann nan, li pa yon bagay ki difisil. Depi w jis mete sa m ap di yo an aplikasyon, m panse y ap fasil. Ah bon? Oh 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 gade chita manzè. Bon m di w, ou rekonèt mesye sa, zanmi w? Oh, se patnè m wi menn, bon zanmi m menn. Sa k pase? Ta sanble kote w li vini, pa vre? Bon, ta sanble sa wi. Paske n ap pale, li wè nou ap pale. Ebyen, m prale wi la. Ebyen, mèsi pou vizit la. M panse n ap wè yon pwochèn fwa ankò. Dakò, pa gen pwoblèm. M panse sa p ap deranje w non pou aplike tout sa m te di w la. M ap panse sou sa. Di m sa k pase non menn, epa bòl lanmou papa. Nèg poze baz. Manje sa m te pote pou yon fanm la menn. Bon, m poko wè fanm nan la non. Kaka sa w di la menn, jan m fè pou la menn. Non men frè m baz mwen. Manje pou fanm menn. Ou konn bagay yo menn. Ah monchè, jan m te fè pou la papa, m pral byen pase avè l la nèg. M pa pran manti menn. Fò w manje tou monchè. M pral byen pase avè l la wi man. Ah ti manzè ban m mato la menn, m pa wè l la. Serye menn? Bon seki a baz. Oh. Apre sa baz pa m, bon m esplike w yon bagay menn. Si w ta gen yon fanm, si w ta gen yon fanm, yon bon fanm ou renmen, ou konnen yon bon zanmi w ki ap file l nan ka sa, kisa w t ap fè? Repete sa w di a pi byen pou m ka konprann. Repete sa w di a mwen ankò menn, m pa konprann. Baz, m di w si w ta gen yon bon mennaj ou, ou ta konnen se yon bon patnè w k ap file l, kijan w t ap fè? Bon mennaj mwen ou di la menn? Wi. A tout kò w di bagay sa, bon mennaj mwen wi, si m ta gen yon bon mennaj mwen, fanm mwen konn ap woule, fanm dous mwen m konn ap woule sou kabann mwen pou m ta konnen yon lòt nèg k ap fè. Yo menn, m p ap ba w manti, m t ap filange m t ap filange nèg sa m mete l nan chodyè m fout li menn. Yo mann, yo mann, pote atansyon ak sa menn. Si m ta konnen, si m ta konnen sa bòd, m p ap ba w manti. Filange m t ap filange l bòd. Kèt menn, ou fè m pa anvi manje manje a ankò, papa. Kòm se patnè m ou ye, m fè w konfyans, m ap manje l kanmenm bòdè, oke.